Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke nou pral rive tande ti videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou chanèl Sanders Reminis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abone, like avèk chanèl la, jis pou nou pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki abone, yon gran mèsi avèk ou menm tou poko fè l. Pandan se tan ke ou pral gade videyo sa, si videyo sa vrèman enterese w e si w ta renmen konnen plis ti detay de li, pa bliye abone paske gen anpil bèl videyo ki dèyè ki pral rive sòti e si toutfwa ke ou pa fè l, ou pral gen chans pa jwenn. Ok mezanmi, pou n kòmanse videyo sa, n ap klike sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, nou pral telechaje yon aplikasyon ki pral pèmèt si toutfwa ke n ap voye yon foto ba yon moun, pou nou mete kòd sou foto sa, pyèskeswa moun pa ka ouvri foto sa sou telefòn moun nan, ni sou telefòn pa w la tou. Kisa ke w ap fè? W ap klike la nan ba de rechèch lan, w ap ekri imaj PDF converter e APK. Ok, la, lè w fin rive la, w ap wè yo ba w plizyè ladan yo. Kounye a w ap klike moute anlè. Ok, ou prale la kote w wè imaj PDF APK. Gen plizyè imaj PDF APK wi, men genyen ki p ap pèmèt ou fè l, sa ke m pral montre la. La ou klike sou li. Lè w fin klike sou li la, l ap mande w pou enstale, w ap wè kote make dezinstale e ouvri. Si toutfwa ou mwen menm m pa t ko enstale, li t ap make enstale. Ok, kounye a kisa mwen menm m ap fè, m ap senpleman pran ouvri. La, lè l ouvri, ou menm tou, menm ke ou fèk enstale l, l ap ba w entèfas la konsa. Kisa ke w ap fè? W ap klike la sou ti plis nwa sa w wè anba la. Lè w fin klike sou li, l ap ba ou de opsyon, galeri e kamera. Si toutfwa ke se yon foto, e an menm tan w ap fè foto l, epi pou voye l bay moun nan, ou ka toujou mete kle a, men m pral montre w ki sistèm. Men si foto a se sou galeri l ye, paske defwa nou konnen medam yo, oubyen jèn gason yo tou, yo konn ap pataje yon ti foto ba yon moun men yo pa ta vle si toutfwa yon lòt moun ale sou tè a pou l kapab wè foto sa e ni li menm tou pa rapò de sa ke m pral montre w li p ap kapab ouvri foto sa san ke ou pa ba li kòd ke ou te mete sou foto sa. Kisa ke w ap fè? W ap klike sou galeri la. Mwen menm se yon foto sou galeri ke m pral pran jis pou m kapab fè sa ke m pral fè a. Lè m rive la kisa ke m ap fè? M pral chwazi yon foto pa m. Ok, la m klike sou foto pa m nan la, w ap wè la li ba ou imaj e done. Kounye a w ap klike sou done nan la. Lè w fin klike sou done, li pral ouvri la. Ok? Li pral ouvri. La, lè w fin klike la, epi w al la, ou klike sou foto a, ou pran done. Lè w fin pran done la, w ap wè l ap ba w 3 ti opsyon anlè a la, w ap klike sou mitan, ki se yon achiv. Ok? Lè w fin klike sou achiv sa la, w ap mete yon non pou foto a. Tankou mwen menm, se Sanders, m bay foto a Sanders. Epi la, w ap koche sa yo. Epi si w vle, ou ka ki, an menm tan w ap fè videyo a, ou kite moun wè modpas ke w ap mete a. M ap kite wè l paske se pa yon bagay serye ke m ap fè, jis m ap mete yon kòd pou li. La lè m rive la nan plas kòd la la, m pral mete 1 2 3 4. Ou menm ou ka mete sa w vle. Ok, mwen m mete 1 2 3 4. Ou menm si toutfwa ke w ap voye l ba yon moun, ou menm ou kapab mete kòd ki fè w plezi. Ok, la m klike sou li la, w ap wè la l ap download. Sa se yon reklam. Ok, sa se yon reklam la. La m retire reklam nan la. W ap wè foto a vin parèt konsa. Lè foto a vin parèt konsa, kounye a bay moun ke m pral voye foto sa pou m kapab ouvri l pou w kapab wè, m ap pran sou sin pataje a la, m klike sou li. Ok. La m klike sou sin pataje a, kisa ke m ap fè? Lè m fin rive sou sin pataje a la, m ale la nan WhatsApp sa. Ok, lè m fin voye l la nan WhatsApp sa, epi m deverouye l. Lè m fin deverouye l la, m pran Sanders. Ok. Ok. Eskize, la, lè m fin pran la, tankou si toutfwa ke, ok. Si toutfwa ke si WhatsApp sa ki nan men m la mwen menm, ki se WhatsApp pa m ke m ap sèvi, ok, ke m pral voye l ba yon lòt kontak, epi an menm tan ke m pral ouvri l, ou pral wè li p ap ka ouvri. Ok. Ok, lè m fin ouvri la, lè m fin rive la, kisa ke m ap fè la? Ban m jis fè yon ti tounen dèyè. Ok, la. Lè m rive la, m ale, m klike sou WhatsApp sa. Lè m fin klike sou WhatsApp sa la, w ap wè ke m ale la nan non pa m nan la ki se Sanders la, m klike sou li, ke m voye foto sa ale. Wè, w ap wè la, foto a ap download, w ap wè l make PDF. Se yon aplikasyon ki vrèman enpòtan. Bon, si kounye a mwen menm ke m pral bat pou m ouvri foto sa, toutotan ke m pa mete kle a mwen menm, m p ap ka ouvri foto a. Kisa ke m ap fè la? M klike sou foto a la, w ap wè la, li ba ou e plizyè lòt ti opsyon anba la. Kòmsi kote k make vizyonèz e opsyon an la, w ap klike sou li. Epi foto a, l pral mande w kle a jis pou ouvri l. La, w ap wè foto a parèt, kisa ke l mande m la? Kle m te mete a. Kounya kisa ke m ap fè, l ap mete kle a pou foto a ouvri, men toutotan ke m pa mete kle sa, foto sa, li p ap janm ka ouvri. Ok, kisa ke m ap fè la, m pral mete kle a. Ok, kle a m te met pou li a se 1 2 3 4, kòmsi password lan la, epi w ap wè la men foto a ouvri. La mezanmi, lè foto sa fin ouvri la, si toutfwa ke ou menm ou bezwen pran ti foto w, w ap senpman klike anlè a la, si w vle ou ouvri l sou galeri w, oubyen tou ou telechaje l. W ap wè la l ba ou envoyer le fichier, ouvrir avec cette option, w ap wè la toujou ki ba ou make télécharger avèk la w ap wè make imprimer epi kòmante pou Google. Sa vle di mezanmi se ti videyo sa ke m te pote pou nou ki trè kout e se yon ti videyo tou ki vrèman enteresan si toutfwa ke nou voye yon foto ba yon moun, pyèskeswa moun pa ka ouvri l san se pa moun nan ki ouvri l, menm ke telefòn sa l fè 1 an, 2 zan, 3 zan, se sèl ou menm senpleman ki ka bay lòt moun e ki kapab ouvri foto sa, paske moun nan l pap janm fasil wè si se yon foto ke yo voye oubyen yon dokiman ke yo voye la, avèk ti kle sa ke yo mete sou li a, se sèl ou menm senpleman ki kapab ouvri l. Ok mezanmi, n ap tande pwa sa nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou n pa.